fanm, men mwen asime responsablite m, mwen mete yo nan kay. Lè m bezwen w la fò m ka jwenn ou. Dakò? Se sa m te panse, paske m panse pitit ki te nan vant mwen se pou mwen li te ye. Pou kiyès li ye? Se pa pou ou pou kiyès li ye? Non, li pa ka pou mwen. Sa k fè l pa pou ou an? Si l te pou mwen, se mwen ki ta vini la pou m jwenn ou, pou m fè pasaj. Kòman sa? Depi sa m pa konprann tout sa w Poko ban m di w yon bagay. Bon mwen. Sa w pral fè m konprann la? Lè m vin la m pa janm jwenn ou. Kounye a w pral di m konsa lè pou fè pitit sa se kalalou w ap manje? Kòman kalalou an? Oh! Talè, an palan de kalalou ban m di w. M pa konprann anyen nan sa k te pase an la. Jou mesye an te rale zam sou tèt mwen an, m wè l t ap pale de yon sèten Richard. Bon, m pa konprann konvèzasyon nou an. Antanke yon moun ki gen zam nan men l ki vini li rale zam sou nou, apre sa pou m wè li fouye zam li anndan epi l ap pale avè w byen trankil. Sa k pase menm? Sa w ap regle? Kòm w ap di m lè w vin la w pa ka jwenn mwen, m sòti, e ou menm sa w ap regle menm? Ban m di w yon bagay. Sa vle di se wè pou te wè l te tire m. Kèt, bebe. Lage w pou ale. Paske mwen menm lè m fin mouri w jenn fi, ou p ap janm ret konsa w ap pran nan son lòt nèg. Kòman sa w ap di la? Paske m te kwaze misye avèk yo tou lè 2 nan yon diskisyon kote misye ap gwo djèl, dakò? Anfèt, m pase tès mwen, m wè kiyès misye plis renmen. E se si sa l plis renmen an ansent. Jwe epi w. Epi w zanmi. Steve, an nou de. Si m mouri, ou pap jwenn yon lòt fanm ou menm? Ban m di w yon bagay, ou wè l pale avè m. Si w wè l ap pale, sèke se chans ke m ap mande l. Mwen menm pou l libere m. Bon, l ap pale de machandiz, kisa? Sa w ap vann? M pa konn sa w ap vann non mwen. Menm pou m byen di w, se yon moun ki vòlè zafè l, machandiz li, li te ba li pou l transpòte mete yon kote pou li, li vòlè l. Sa vle di li mande m si m pa rekonèt li. Se pa yon erè. Poukisa w pran m si? Sa vle di sa w ap di m la, kòm se mwen menm m ap pran ladan l? W ap pale de machandiz li te bay moun achte, li te bay sesi. Mwen ban m di w, aprè tout sa ou fin fè m la, sa vle di ou vle ogmante sou sa toujou? Bon, sa m fè w, sa kisa m fè w la menm baby? Sa m fè w? Ban m di w yon bagay. Yon moun rale zam sou nou. Erezman, li lage w ale ansanm avèk Sexy. Sa vle di, madanm mwen yo sove. Men kounye a mwen menm, tèt mwen an danje. Fòk mwen sòti tèt mwen. E machandiz sa menm k ap pale? Machandiz la. Paske se yon moun ou pa konnen ki nèk parèt li rale zam sou nou, l ap kalme yon bagay, epi l tonbe pale de machandiz avè w, epi w shit! Vwala. Sa vle di mwen menm, kote m fè kòb yo pa konnen l? Ou pa konn se may mwen. Ki kote w fè l menm? Ban m di w. Steve, talè, ban m di w yon grenn bagay ankò. Di m se li menm misye plis renmen tou. Mwen bòs la, èske pa gon foto moun sa bòs la? Poze w, e mwen k ap ba w misyon. Oh. Konsa w parèt dèyè do m non. Se pa konsa non, ou gen zafè w ap regle nan telefòn ou, konsa m parèt dèyè do w. M pa gen dwa gade menm nan telefòn. Bon èske m di w pa gad ladann? Paske w gon bagay w ap sere m kò w fè m di m parèt dèyè do w. Men pa m te ka toujou panse se yon lòt moun. Oh. E sa k fè m pa janm jwenn ou nan kay la? Kòman sa? Poko, ban m di w bagay. Sa k pase menm? Pitit nan vant mwen, di m kiyès li ye? Kòman sa bebe? Bon ki jan de bagay sa yo w ap di m? Ki jan de bagay? Ki kote w ye? Ki kote w abite? La m rete cheri. Sa vle di kay sa m ap fèmen ba ou a l pa sifi pou ou? Bon avè di dat ou pa wèm pou nèk parèt sou mwen se konsa ou Dat m pa wè w, chak jou m vin nan kay la m pa janm jwenn ou, ban m di w konn sa k pase, ou deja konnen m te gon fwaye deja. Ou ansent pou mwen? Bon, ou pretann di ke ou ansent pou mwen. M pa pretann. Tande, m ap pale avè w. M ap fèmen kay ba ou, e m konnen si se pitit mwen ki nan vant ou, Se mwen ki ta dwe vin fè pasaj. Se pa ou menm ki ta pou ap leve pral kay nèg.